Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a, a tout Ayisyen, konpatriyòt, kèlkeswa kote nou ye an. Mwen vle di nou on bagay. Nan moman sa, sèl sa k ta sipoze enpòtan pou nou, se liberasyon, entegrite, dinyite peyi nou, enterè, byennèt Ayiti. Se sa k sipoze enpòtan pou nou. Verite, liberasyon, se sa k sipoze enpòtan pou nou nan moman sa. Nan moman sa, se pa yon moman pou nou emosyonèl, se pa yon moman pou nou nayiv, se pa yon moman pou nou kwè nenpòt bagay, pou nou fè tout moun konfyans. Se pa yon moman pou nou gen santiman. Sèl sa ki dwe priyorite nou nan moman sa, jan m di nou an, se entegrite, se byennèt Ayiti, dinyite Ayiti, liberasyon Ayiti, chanjman, vrè chanjman pou Ayiti. Se sa k enpòtan. Sa vle di, se pou n rive nan yon pwen pou n tèlman fèm sou sa, pou n pa ale emosyonèlman pa rapò, bon, fò nou ta prè, menm lè l ta marasa nou, menm lè l ta manman nou, menm lè l ta papa nou, li ta zantray nou, se paske se yon moun nou renmen, se yon moun ke nou apresye, pou nou ap kòmsi gen yon santiman de rezinyasyon. Non, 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 nou pa ka nan sa kounya. Nan moman sa a la, pou Ayiti libere, fòk gen yon triyaj ki fèt. E triyaj lan se pou l fèt avèk sa k gen nanm, sa k pou tout bon. Paske jan nou di an, nou konnen nan moman sa la, gon chanjman k ap fèt ann Ayiti. Chanjman fèt deja, but fizikman, chanjman fizik lan nan moman sa l ap manifeste. Sa vle di ke l ap vini, ou konn wè lè yon bagay ap pran fòm, l ap vini kanmenm. Men pou otan sa pa vle di ke pou nou nayiv, paske nou pa ka menm jan nou te ye ankò. Nou pa ka panse jan nou te ye ankò. Moralman palan, nou pa ka menm jan. Mantalman palan, nou pa ka menm jan. Sou fòm de gouvènans peyi an, nou pa ka menm jan. Antanke yon pèp, yon nasyon, nou pa ka menm jan. Nou pa ka menm jan. Sa vle di gen anpil bagay ki pa ka repete ankò. Menm jan planèt la ap reset, gen anpil bagay ki p ap janm menm jan ankò. Se konsa l sipoze ye ann Ayiti. E sa kòmanse apati de nou menm. Sa vle di ke premye travay lan sipoze fèt nan nou, nan nou, nan nou menm. Sa vle di apati de moman la, se moman pou n ap antre nan nou menm, antre nan konsyans nou, pou nou wè ke nou pran, nou nan eta nou ye la jodi a paske nou te nayiv, nou te reziye nou, nou te lese tonbe, nou te alèz, nou te konfòtab. E nou rive nan yon pwen piske planèt la ap chanje, nou menm tou fò nou chanje. Pa bliye jan m di nou sa, gon netwayaj k ap fèt, gon triyaj k ap fèt, gon seleksyon k ap fèt, e gen eliminasyon k ap fèt tou. Oke? Sa vle di ke fason nou ranje kò nou an, nan kan nou chwazi pou nou ye an, jan nou chwazi pou nou ye an, sou frekans ke nou ap vibre an, vibrasyon ke nou ye an, se sa k pral swiv nou. Nan moman sa la, Ayiti avan tou. Byennèt Ayiti avan tou. Sou tout fòm, Ayiti pa ka rete konsa, sou tout fòm, Ayiti p ap janm menm jan ankò, sou tout fòm, nou menm tou, antanke yon pèp, antanke yon nasyon, antanke moun, nou pa ka menm jan ankò. Paske tout pran yo te pran nou an, tout bon yo te bon sou nou an, se paske mantalman yo te pwograme nou, yo te fòme nou. Vi ke kounya, linivè an, lanati, ap depwograme pou repwograme, mete nou nan yon pozisyon pou nou refòme tèt nou, pou nou rebat kat la. Oke? Paske vle pa vle, chanjman ap fèt kanmenm e li fèt deja. On lòt fwa ankò, onè respè, se sa nou merite.